peye, ou pral peye sa w fè a. Yo, yon jwèt ki nan men w la, men, w ap jwe yon jwèt nan men w ap vin sa. Mwen, m ale tande, men. Ale. Yo, m pale. Vin jwenn mwen menm. Vin jwenn mwen, zanmi. N ap pran pòz chèf nou nan zòn nan, mande m sa nou ye. Chache wout ou. E tonton wi. Ouff. Ou nan wout la? Wi, m nan wout la wi. Bon, ou pa fè ti chita? Wi, m ap fè ti chita wi, paske m nan wout la lontan. Vin pran repoze w non. Kòman manman w ye menm? Manman m pa byen. Anben frè m, sitiyasyon peyi a fè moun pa ka wè moun non. E kòmsi nou lage nan yon tèren la, e kòmsi yon seri de moun ap jwe foutbòl men pa gen abit nan mitan nou non. Ah, sa fè lontan papa, papa, m ap tann ou menn, m pa janm ka jwenn ou menn, sa k gen menm? Ah, ou konnen, nèg solo menn, nèg ap fè bras bagay sa yo, ou konprann? Ou konprann menn? Monchè, an palan de sa papa, an palan de sa menn, yon konsèy pou ou papa. Konsèy? M ta byen renmen tande konsèy la, ki konsèy li ye la frè? Monchè Babilòn, e zanmi m ou ye. Ah, nou zanmi depi lontan monchè. E zantray mwen ou ye, e boul grenn bouch mwen ou ye. Monchè. Ou di l mwen, sa k genyen? Tann mwen. Monchè patnè pa m, si w ta retire w nan sa w ye a papa, m p ap ba w manti, li t ap bon pou ou menn. Kòman sa? Kiyès ki met ide sa nan tèt ou la? Ban m di w menn, avan yè menn, pandan m ap pase Matisan menn. Matisan, m pa konn bagay Matisan, m pa konn bagay. Tande sa m ap di w la, nèg ki te pi gwo bandi a papa, lè m gade m wè m wè chen k ap manje misye papa. M sezi menn. E pa manti vre non, sa pa bon non. Sa avè m sèlman pou pale koze sa yo wi. Pa al pale avèk moun k ap pase non. Non. Kounye a la frè m, moun ou pa konnen, se yo k koz la. Wi. Ooh, pitit fi m, nyès mwen. Tonton deyò la, m pa konn, m pa gen antre. Kòman w fè pa gen antre? Bagay sa gen a esplike, m pa gen antre ladan l. Pase jan m wè sitiyasyon an la, jan bagay yo ap dewoule pa bò lakay pa m, tonton pa nan antre. Tan pou m ta fè bak pou m ta retounen, pike m ap pike pi devan. A wè la m pran ti poze m. Lè w wè la, lè w wè m leve pou m al la, m ap file pi mal pase yon dyèt. Pase mwen m pa gen fren. M pa wè lakay ankò non. Si yo ta mande w pou mwen, w ap di w te wè tonton nan wout, li di l pa konn lè l ap vini a lè l p ap vini. Tan pou l ta fè bak, se pike l ap pike devan. Oh, bon sove. Oh, sa k ap fèt? Pitit gason m. Sa k ap fèt? Sa k ap fèt? Enben w konnen, nou la. Fresh la, kòman Jemima ye? Bon, ou konnen, Jemima anfòm, wi, li poze, l ap goumen a lavi an. Finalman, se kote m te gen pou m antre la, paske m gen yon bagay pou m al pale ansanm avè l, paske m vin wè peyi a an kat k ap de nan men moun la. Oh, pale mwa de sa pitit gason, ou gen yon bagay pou w al pale avè l. Osijè de kisa? Bon, mwen k papa l, ou poko pale avè m, ou gen pou al pale avè l, sa l ye? Ah, monchè. Ou pa vle fè konnen l abras lan ye menm. Ah, monchè, fò m di w, fò ta chanje lavi w, papa. Pase jan m wè vi an prale la, wi, jan m wè mond lan prale a la, patnè. Ou konprann sa m di w la, e nèg mò ye menn, epi n ap met tèt nou ansanm menn, epi pou n brase lavi a menn. Ou wè sa m di w la menn? M p ap kapab non, baz. Paske wè sa wè m ap fè a. E li k ban m manje, e li k achte rad met sou mwen menm. Monchè, m konprann ou, m konprann ou. E sa fè m di w, n ap met tèt nou ansanm menn, pou n brase menn. N ap kreye biznis, n ap kreye ti biznis nou menn. Si m pa fè dil, m pa santi m alèz non menn. M konprann, m konprann, m konprann ou menn. M konprann sa m di w la menn. Men ou konprann mwen tou. Ou wè sa m di w la menn? Sa vle di men sa n ap fè. M pa ka konprann ou nan sans sa non freo. Ah, monchè, Babilòn menn, m panse ou tande non sèlman sa ou konprann menn. Ou wè sa m di w la menn? M tande menn. Obeyi avèk big ou menn. E nèg bon ou ye menn. Baz, m p ap kapab freo. Kyèt menn, chita la lontan wi menn, e lè a kouri menn. Yo di me la manzè konn pase jodi a wè pa wè papa, m pral met grenn sou li. M pral met jènjan m deyò menn, m pa ka ap tann ti brazòl la ki di m l ap fè sa mwen l pa janm fè l. Kounya mwen m pral met grenn nenpòt jan depi manzè ap pase la, M pral met tòk sou li piti. Hey, demwazèl, vini m pale w silvouplè. Ah, vin non, vin non. Bonswa. M pa konnen si sa ap deranje w, si w ta akòde m yon minit pou nou fè yon ti pale tou piti silvouplè. Oh, poukisa ou fèk wè m m ap pase nan wout mwen, ou kanpe m se nimewo m ap mande m? Non, m pa mande w nimewo non, m jis mande w 2 minit pou nou fè yon ti pale. Bon, m panse sa p ap deranje w paske se Ayisyen avèk Ayisyen nou ye. M pap ka chita non. Si gon bagay pou di m pandan m kanpe a la m ap tande w. Ok, bon. Pou mwen li pa yon pwoblèm non. Bon, kòm ou di ou pap chita m pa ka fòse w. Paske moun pa fòse moun fè anyen nan lavi. Donk m pa konnen si sa ap deranje w, si w te kapab di m kijan w rele silvouplè. Ou vle konn non m? Ah wi. Mwen rele Jemima e ou menm? Ah wi, Jemima. Bèl non wi, non sa m renmen l anpil wi. Ah wi, sa se manman papa m ki te ban mwen. Gèlè premye pitit mwen an m ap rele l konsa wi. Degaje w. Monchè bò sa m pa ka ba w manti. Mwen menm avèk Jemima, nou ansanm kèlke tan, wè sa m di w la. Bagay m konnen, bagay m konnen. Nou ansanm kèlke tan, men si gon bagay k ap travèse m ki pa fè m byen, kidonk, m dwe rele l pou m di l sa, epi sitou, m gen yon kote ke m prale tou, wè sa m di w la. E jan m wè peyi sa ap dewoule a la, e m ap swiv la menm peyi ki yo rele Jakmèl la, m ap swiv. Peyi sa pi bon pase. Lè la gen falèz ki fè le mòn ki fèl, li pi bon pase vil Jakmèl. Hey! Jezi Mari Jozèf. Ay, mwen kwè lè w nan mòn Jakmèl, w ap jwenn bourik, w ap jwenn cheval pou mote. W al bwote dlo, w al. Isi a la, di m ki kote n ap jwenn yon galon gaz. Galon gaz se 500 dola l vann. Li pa ka sikile nan peyi a non. Ou tankou yon timoun ki fèt ayè. Men ou gen gwo panse wi. Ah, monchè, pa sove. Men lè w pale m de Jakmèl, mwen t kwè Jakmèl fè pati Ayiti. Li fè pati Ayiti, men mwen menm, pito se la m t ap viv. Pito se la m t ap viv paske m t ap jwenn bourik pou m moute, m t ap jwenn cheval pou m moute, m t ap jwenn milèt pou m moute. Men petèt lè w prale tou, yon machin te ka al vire avè w tonbe nan falèz. M pa brase men, m pa pran lari a leswa men, m pa nan sans mwen menm non men ki banm tèt fè mal ui men. Paske leswa lè m pa pran lari an men m santi m mal alèz. Antouleka men m gen dil pou m al fè ou pa konprann non bon blòdè toujou pase nan ren an la baz. Paradi al gen bagay yo, m ap lage frè. Yo. Tout sa m di w pa tande m. M pap ka tande w men paske sa k banm manje ui. A ben ok. Yo m lage, n a pale yon lòt fwa tande. Ok men fè pridan. Yes I. Men ki kote ou rete nan zòn nan menm? M pa ret la nan zòn nan, m jis ap pase. Men ou toujou pase la souvan? Wi. Ok, men la se blòk mwen, la m toujou poze m ak tout zanmi m yo. Jodi an sa k fè m poze m la pou kò m, se paske nèg yo fè yon vire. Bon, mwen m oblije rete la pou kont mwen, donk. M pa konnen si chak fwa ke ou pase nan zòn nan, si m wè w, èske l ap posib pou m toujou salye w, m pa konnen. Non, li p ap posib. Li p ap posib. Wè, aktyèlman la, wè m nan lari la, se vit m ap fè pou m antre lakay mwen, paske mari m jalou anpil. Se pa twòp la pou l ap pase nan wout lan la, bon, si l jwenn mwen, anfen, l ap tou mete m deyò. Men, ban m di w yon pawòl. Se vre, mari w la jalou, men m pa kwè misye jalou pase m non. Pi jalou toujou. Jalou, w ap jalou pou madanm ou? Li menm li jalou pou madanm li. Non, e pa sèlman pou madanm mwen non. Depi m fè kominikasyon avèk yon moun yon sèl fwa, m tou jalou pou li. Ou prese tou. Ak jalouzi w la. E pa prese, men se kòmsi m chita la, se kòmsi m te gen lide ale, men se kòmsi gon pouse k ap di m rete, rete, gon zanj ki pral pase nan wout lan. M rete la. Mwen t ap kenbe w. M genlè te priye anpil. Donk, kòm ou di m mari w jalou, m pa konnen si w ap kapab fè m kado nimewo telefòn ou epi n a kominike plis. Li p ap posib. Nimewo telefòn mwen li pa pataje. Ale, m panse yon lè kanmenm, jodi an m kapab pa sou sanw, ou mèt ale, m panse yon lè kanmenm m ap jwenn chans e m ap priye anpil tou, w ap fè m kado l kanmenm. Epi gen lè w rele m se yon gason w jwenn non. Si w pa m pa gen pwoblèm non, m ap pale avè l, m ap mande pou ou. Ah ok. Ou gen kran? Oh, si m gen kran, m tèlman gen kran, e bò kote l m dòmi. Hey, tèt chaje. Ebyen m ale wi, m pa vle pou madanm ap pase la pou l wè m kanpe ap pale avè l. Ebyen ok, mèsi pou konvèsasyon an. M dakò. Dakò, yon lòt fwa. Dakò. Ebyen ok. E lage m tou lage la, gason. Kote m pa ka rive ankò, si lavi fini avè m, lavi m tou pran fen la. Non, pa sove. Di dèyè, papa w pati. Non, imajine w. Ou konprann sa m di w? Fòk Jemima konn sa, paske w pa ka jis soti. Non, kè timoun sa yo kè twò sansib, si m al di yo sa y ap kriye, yo ka anpeche m ale. Non, pa sove, pa fè sa, pa sove. Pa fè sa, fòk Jemima konnen, epi aprè w soti, paske imajine w byen Jemima e premye pitit ou li ye, si w ap fè yon bagay. Alèz, alèz, alèz. Premye pitit mwen. Men m di w moun sa yo gen twò, yo twò renmen m, si m al nan dye sa pral fè rasanble lòt timoun yo. Paske m si tèlman nan yon sitiyasyon la, men manman l! Yè swa m al manyen tèt zòtèy li fout mwen yon kout pye. Sa vle di lavi pa bon, pa gen anyen, pa gen lamanje nan kay la, menm madanm ou pa ka pase bò pye l, pa sa? Paske si Jemima ap esplike w tou, fò di fanm gen plizyè, 2 semèn la. 2 semèn manman l pa vle m pase menm bò mouda l. Dèske pa gen lamanjay nan kay la, pa gen yon pyès nan mouda m, vye moto a kanpe pou gaz, sa vle di kounye a la li pa konn si l te gen mari, pa sa? Tèt chaje pa sove, men m ap deplase pa sove. Paske m pral nan yon kòb pi ba a la, epi demen, si e djèt pou m pran, si avyon pou m pran pou m rive Jakmèl. Anben gason, pa gen pwoblèm, Jemima nan men w tande. Pa gen pwoblèm. Si toutfwa w pa ta wè m, wa di m lage. Ok, pa gen pwoblèm. Ok, pa gen pwoblèm gason. Ou tou ale tou? Anben salye manman w pou mwen tande. Anben ok. Gen pawòl, gen pawòl. Ou tande sa ti gason an di? Li di l ta pito abite Jakmèl. Gen bourik, gen tou sesi, li pa p peye yon goud bagay. Anben ok. Tonnè boule m zanmi, manje m ap manje moun nan ti lèl sa. Ti lèl sa e pou mwen li ye zanmi. Nenpòt moun ki vin fè kaka nan ti lèl sa zanmi, e sou fyèl li m ap pase zanmi. E mwen menm nenpòt nèg mwen k ap fè stil ba yo nan zòn nan la fò m rele yo m mache sou yo zanmi. M ap manje nou grenn pa grenn isi an.